Kisa ki pwoblèm nan menm? Yon konsèy prezidansyèl ki enstale avèk anpil opozisyon, anpil kritik, anpil moun espere ke konsèy sa li pral echwe. Mwen menm pèsonèlman, mwen konnen ke li pral difisil, paske kòm mwen toujou di, se avèk Ayisyen ke n ap travay la. Men, mwen gen espwa ke konsèy sa a ta gen yon ti wont nan vizaj yo, ta gen yon ti figi pou yo ta fè sa ke yo kapab pou yo leve defi a. Men medam e mesye, kòmansman an li pa bon ditou. Jan yo derape a, li vrèman, vrèman sal. Aprè konsèy sa te fin enstale, mesye dam sa yo deside pou yo chwazi yon kòdonatè. E menm kote a tou, yo nome oubyen yo pwopoze yon premye minis. Alò, gwoup la divize an 2 pati, yon blòk minorite e yon blòk majorite. Majorite a ki konpoze de 4 moun, yo chwazi yon kòdonatè ke yo tout te dakò selon sa ou pral tande la a, e aprè sa, yo pwopoze yon premye minis. Depi aprè travay sa ki te fèt le 30, konsèy sa li menm, li tèt anba. Now, anpil moun k ap obsève sa k ap pase la, m pa kwè yo konnen ki rasin pwoblèm nan. Nan yon entèvansyon ki te fèt pa manm de tou 2 gwoup yo, nou pral gen klarifikasyon de kisa vrèman sitiyasyon an ye. E si moun sa yo, yo pa mache rapid rapid pou yo rezoud pwoblèm sa, konsèy sa deja kraze. Otrejou m te esplike, te gen 2 erè fondamantal ke gwoup ki rele tèt li majorite a fè. Yo te dwe fè eleksyon an kanmenm. E otrejou m t ap koute youn nan manm konsèy la k ap pale, li di egzakteman sa ke m te di a. Men medam e mesye, nou vin dekouvri kisa vrèman ki rasin pwoblèm nan gwoup la. Ebyen se desizyon Claude Joseph avèk Moïse Jean Charles yo menm yo pran. Desizyon ke 4 manm majorite a yo pran nan konsèy la. Ke selon mwen menm, se yon desizyon san sans, ki vrèman awogan, e se li menm tou ki kapab kraze konsèy la. Mwen rele desizyon an awogan. Paske medam e mesye, mwen te esplike nou, nan tout òganizasyon, genyen blòk vot ki kreye. Blòk vot sa yo, yo kreye lòske yo genyen yon bagay ke yo tout enterese ladan l. E paske yo enterese nan bagay sa a, yo ta vle bagay sa a pase, yo met tèt yo ansanm pou yo kreye yon blòk. E yo di nan tèt yo, nou pral travay ansanm pou ke nou kapab toujou sipòte yon koz. Men, youn nan bagay ki pa dwe fèt, se lòske ou siyen yon papye ki di ke moun sa yo, yo sèlman dwe vote yon sèl fason. Tande byen, medam e mesye, sa li serye e se avanyè la pandan m ap koute entèvansyon manm yo, mwen vin konprann sa se yon erè total kapital e li se yon awogans san parèy. Gwoup majoritè a, n ap pale de Claude Joseph, Moïse Jean Charles, genyen osi Louis Gérald Gilles, avèk lòt manm ki ladan l, se 4 yo ye, ki deside yo kreye yon blòk majoritè e yo siyen yon papye, yo sele l avèk yon dokiman ki di gwoup sa li menm, li dwe toujou vote menm jan. Yonn nan yo pa kapab soti nan desizyon sa a. Sa, medam e mesye, se dictatorship. Èske n konprann? Sa, se dictatorship. Donk, an un sans, blòk sa, sa yo fè a, yo deja detwi sa yo te vle fè a. Menm lè, medam e mesye, sa yo te vle fè a, li te gen bòn volonte dèyè l. Men lefè ke w parèt nan figi moun yo avèk yon dokiman pou montre yo ke kote nou kanpe a, se la nou kanpe, anyen pa ka dewoute n, sa ladan l gen yon pwoblèm. Sa vle di ke w deja elimine tout rès yo, paske natirèlman, majorite a ap toujou ranpòte laviktwa. Ou pa bay chans a moun yo pou yo panse a tèt pa yo. E m panse tou se yon akt vrèman foolish. Paske menm lè n te vle fè l, li pa t nesesè pou nou mete l sou papye. Nou te kapab kominike l antre nou. E li t ap ouvè pòt pou ke si nou vini avèk yon ide, gen posibilite pami nou kapab di non, nou pa dakò. E sa se politik ayisyen an. Ayisyen an li menm, li vle toujou se li menm ki genyen. M di sa otrejou, Ayisyen pa ka pèdi. Ou pa kapab parèt nan yon konsèy ki fin kreye, ki deklare tout bagay dwe deside avèk yon vot. E lè nou vote, majorite a se li menm ki dwe ranpòte laviktwa. Nou, antanke politisyen, antanke adilt, nou dwe montre egzanp pou lòt moun kapab swiv nou. Nou dwe pratike demokrasi a nòmalman. Men se pa sa ke yo fè. Yo deside, yo pral kreye yon blòk majorite e yo pral mete yon dokiman, yon akò, yon pak antre yo pou di yonn nan nou pa ka soti nan volonte sa a. Sa li pa demokrasi, sa se dictatorship. E mwen menm, mwen konprann ki kote ni gwoup Montana, ni gwoup Lavalas yo menm yo ye. Malgre dezakò ke m gen avèk yo, pou jan ke yo ekri dokiman yo a, ke m panse ki te sal, men mwen konprann pozisyon yo. Paske pozisyon ke 4 mesye sa yo pran an, li vrèman ale lanvè a sa ki ta dwe fèt. Nan tande byen, menm lè entansyon an te bon, men awogans lan, li pa gen plas li. Se kòmsi ou elimine rès moun yo. Kote ke yo sèlman obsèvan, men yo pa votan. Paske menm lè, medam e mesye, Ozetazini, pa egzanp, nou gen de blòk votan nan yon seri de gwoup. Kongrè genyen plizyè. Sena gen plizyè. Men, lòske y ap vote, pa gen kesyon ke ou pa dwe vote yon lòt fason, non. E sa fè ke pami nou genyen sa ki rele endepandan, gen swing vote. Donk, ou kapab di l wi an sekrè, men ou pa kapab di ke gen yon, an un sans, gen yon pinisyon si yon moun ta devye, malgre yo pa di l, men dokiman an li fè l, li sanble sa. Aprè desizyon sa a, nòmalman, ebyen, lè pati politik Pitit Desalin avèk Montana, yo voye pye. Men aprè, medam e mesye, aprè tout bagay sa yo, nou gen Alphonse Jean li menm, ansanm avèk Louis Gérald Gilles, ki fè de deklarasyon pou yo eksplike sa k pase a, e pozisyon yo, kote ke yo kanpe. Se bagay sa yo ke m pwal un peu pataje avèk nou menm, paske m panse la a nou kapab jwenn yon klarifikasyon sou sa ki te pase e ki koz malèz sa a pami yo. Dabò, medam e mesye, Louis Gérald Gilles, misye parèt pou li deklare vrèman ke sa ke yo te fè a, paske nou konnen byen misye fè pati de majorite 4 la, li te parèt pou l di vrèman desizyon sa ke yo pran an, sa ke yo fè a, li konprann te gon erè ladan l total. Li di ke li santi vrèman li vin wè ki erè ki te genyen. E non sèlman sa tou, li regrete du fait ke pa t genyen yon eleksyon ki te fèt. Men li di ke, aprè ke yo te fin chwazi Edgar Leblanc, yo te prezante l bay gwoup minorite a, yo tout ansanm diskite l, e yo te dakò. Se akoz de akò sa a, gwoup la deside yo di bon nou p ap fè eleksyon. Men yo deklare se te yon erè total ke l ye. E m te di sa tou, m panse se yon erè ke l te ye. Men tou de mesye sa yo, ke se Alphonse Jean, ke se Louis Gérald Gilles, tou de te fè entèvansyon. Premyèman, nou pral koute Fritz Alphonse Jean ki pral esplike n kisa l panse de desizyon an, poukisa gwoup yo fache konsa. Aprè sa nou pral tande Louis Gérald Gilles ki pral parèt pou li bay defans li poukisa ke se konsa yo te fè l la e ki erè ke l santi ki fèt nan bagay la. An nou koute ansanm Fritz Alphonse Jean. Antant sa ki te jwenn nan, èske se yo tout nan gwoup la ki te jwenn antant sa? Oubyen se sèlman yon ti gwoup ki te patisipe? E non sèlman yo fè antant la vèbal, men se yon antant ki ekri. Donk, se yon antant ekri ke yo te genyen, yo siyen yon akò antre yo. Dayè, se sa ke yo rele endisolib. E nou pa konn egzakteman sa sa vle di lè yo di endisolib la. Èske sa vle di si gen yon moun ki soti nan akò sa a, malè ap rive l? Nou pa konn. Men antouka, te gen yon antant antre 4 moun. E se sa k fè pa gen eleksyon. Donk, yo gen yon antant non sèlman pou te nonmen e pou te chwazi yon prezidan, men yo te fè yon akò tou pou te nonmen yon premye minis ki an deyò de tout konsiderasyon ke nou te fè nan akò 3 avril ke nou te gen antre nou menm nan. Se ke akò ki jwenn antre lè 4 manb, se li menm ki pwoblèm nan. Sa vle di, akò ke yo jwenn nan, li deklare ke yo 4 la, yo p ap janm chanje lide yo, kèlkeswa sijè ki ta parèt devan yo, yo tout pral vote menm jan. Sa vle di, rès 3 manm yo p ap jamè gen chans pou ke yo akonpli anyen oubyen vwa yo tande nan anyen. Paske yo deja deklare ke, kèlkeswa sa ke li ye a, yo pa bezwen konnen ki sijè. 4 sa a, y ap toujou dakò menm jan. Se pa konsa demokrasi travay. Ou dwe lèse plas pou moun nan kapab fè konsyans li travay. M gen dwa agoch, men si adwat pwopoze yon bagay ki fè sans, fò m ka gen libète pou m sipòte adwat. Menm jan tou pou adwat. Men si nou deklare, kèlkeswa sitiyasyon an, se konsa l pral toujou ye, sa a li se yon dictatorship, li kraze lide de demokrasi. Non men, yo jwenn antant sa a antre yo, ou soulinye sa, yo pa jwenn ni avèk lòt manm yo, men lè yo t ap jwenn antant la, se vini yo vini yo di nou yo jwenn antant antre yo, oubyen diskisyon an te fèt pandan nou tout la te la, yo te di nou men sa yo pral fè. Ki te pozisyon nou lè yo t ap jwenn antant sa a? Non, pozisyon nou, nou te di sa an deyò de tout konsiderasyon ke nou te fè. Paske, pa bliye, nou rive a akò 3 avril la, se yon bann sektè. N ap pale de sektè politik, pati politik, n ap pale sektè anndan sosyete sivil la, e pèsonalite ki chita ansanm, nou di pa rapò a sa ke peyi a ap travèse la, nou sipoze gen yon tèt ansanm pou nou konprann e pou nou konnen nan tèt ansanm sa a, kisa ke nou pral fè avèk peyi Dayiti. Nan nivo kriz sa a, nan nivo kawo ke nou rive la a, se sa ke nou te di. E se pou sa akò la klèman stipile kòman pou nou sipoze chwazi moun ki pral kowòdone konsèy prezidansyèl la. An menm tan, nou di ke pa rapò a la gouvènans, nou pral genyen yon panye de konpetans, moun ki soti nan diferan sektè, moun ki soti nan sektè politik, nan sosyete sivil la, dè pèsonalite e sitou moun ki nan dyaspora pou patisipe nan sa ke n ap fè la. Lè w ap gade esplikasyon ke Alphonse Jean li menm l ap bay, ou kapab wè li kore ide de konsansis la. Paske youn nan bagay ke mwen toujou ap, m ap eseye esplike yon seri de Ayisyen pou yo tande. M konprann pa gen anpil moun k ap esplike sa m ap esplike la a. Donk, li vin difisil pou kapab konprann dinamik sa k ap pase la a. Yon konsansis, se kote ke anpil pati politik. Paske si n ap gade pati politik ki antre nan konsèy sa a, nou sèlman gade 7 moun, nou sèlman gade 9 moun, men malerezman se pa konsa ke li ye vrèman. 7 moun, 9 moun, se reprezantasyon de yon pakèt moun. Yon seri de akò ki te deja fèt deja, ki te gen nan yo anpil pati politik. Yo tout vin jwenn ansanm. Donk, se pa sèlman 7 moun ke li ye, li se yon pakèt pati politik ki met tèt yo ansanm. Men yo te gen objektif. Objektif la, se jwenn yon konsansis pou nou rekòmanse bay yon solisyon. Men li dwe fèt avèk bon fwa, kote ke nou respekte vwa lòt moun yo. E pou nou respekte vwa lòt moun yo, se lòske eleksyon an li menm li fèt, ki montre ke l fèt nan yon fason ki jis. Men si ke, avan menm ke l fèt, yon gwoup deja e hijack li, deja, m te ka di nou an sans, kidnape l, menm lè l ta gen bòn volonte, w ap toujou jwenn jan de pwoblèm sa yo. Donk, m pa konprann kòman ke mesye sa yo pa t wè erè sa a. E lè l parèt nan piblik la kounye a la, li vin kreye yon lòt sitiyasyon pou piblik la ki deja pa kwè nan konsèy la, ki deja panse konsèy la se yon bagay ki pral echwe, e yo lèse salte sa a rive nan mitan yo la. Èske w konprann? Li vrèman yon move bagay. Si yo te fè eleksyon, yo t ap toujou vote Edgar Leblanc avèk majorite de 4 yo genyen, 4 sou 7 yo genyen an, yo t ap toujou vote Edgar Leblanc ki t ap vin kowòdonatè konsèy la. Nou menm nan lòt pati a, kisa nou te genyen kòm estrateji pou eleksyon yo? Non, estrateji a, se ke nou pale avèk diferan moun, chak moun pwopoze, gen diferan pwopozisyon ki te fèt sou kesyon de eleksyon. E pwoblèm nan, se menm pa yon kesyon de eleksyon de yonn nan manm yo. Pwoblèm nan, se akò ki siyen, ki sanse fisle tout chema de gouvènans ke nou menm, ke nou te panse otreman, ki fisle yon lòt chema de gouvènans, kote ke yo pral rive a yon premye minis, a yon gouvèneman, an deyò de akò ke nou te siyen antre nou la. Èske n tande, medam e mesye? Sa se li menm ki pwoblèm nan. Tout lòt bagay ou tande a, se pa sa li ye. Paske ou pral tande, lòske Louis Gérald Gilles pral pale, ou pral wè kote ke akò a ki jwenn pou enstale yon kowòdonatè, sa pa pwoblèm nan. Ou pral wè, men se akò a, se papye ke yo siyen a, ki, kòm mwen di n deja, ki pral efase tout vwa lòt yo. E selon sa ke yo te genyen, e selon antant oubyen konsansis ke yo te gen ansanm, se pa konsa sa dwe fèt. Paske se sa a ki te pèmèt yo pa janm ka ini an. Sonje byen wi. Se sa a ki te pèmèt ke yo pa t ka ini depi plis de 3 zan. Se paske yon gwoup vle se sèlman vwa l ki dwe parèt. E lòske caricom chita avèk yo, yo vini avèk yon antant, non, se pa konsa l dwe fèt. Chak moun dwe gen yon vwa pou gen libète pou vote konsyans ou. Men si w deside ou deja marande bagay la, nou retounen bak nan menm divizyon an nan jan ke l te ye a. Sa, medam e mesye, se pwoblèm nan. Se sa ki enpòtan, se pa eleksyon Edgar Leblanc an tan ke tèl. M dakò avè w, si yo te fè eleksyon, Edgar Leblanc t ap toujou prezidan, kòm yo menm yo gen 4 sou 7. Se pa sa ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan, se lefèt ke yo siyen yon akò antre yo e ke yo rete sou bagay endisolib. Donk sa vle di ke nou, ou pral gen e 3 manm yo pral vin 3 obsèvatè finalman. Donk olye ke m gen 2 obsèvatè, ou pral gen 5 obsèvatè, epi ou pral gen 4 manm e votan. Paske kòm yo di e 3 sur 4 nan manm yo pral deside de tout e dispozisyon ki pral pran anndan konsèy la, donk lòt 3 manm yo, yo pral vin dè obsèvatè. Nou kapab wè pwoblèm nan. Se nan jan ke mesye sa yo, Moïse Jean Charles, Claude Joseph, avèk rès 2 manm majorite yo, jan ke yo striktire sa ke yo fè la a. Wi, se yon pyon politik ke l ye, sa rive nan politik. Men, jodi an la, avèk yon fwajilite de yon konsèy, kote ke anpil moun deja bèt, gentan parye ke gwoup sa pral kraze, m ta panse ke mesye sa yo ta fè anpil atansyon, anpil pridans nan sa ke y ap fè, paske sa ke yo fè la, malgre patizan pa yo ap kontan, men l ap kraze konfyans ki genyen nan konsèy la. Donk, m panse l nesesè kounya la pou mesye sa yo ta parèt e elimine papye sa a, kontra sa a ke yo sinye kote ke yo bay tèt yo yon majorite ki pa kapab chanje. Sa li pa demokrasi. Kounye a la, medam e mesye, aprè ke Alphonse, Fritz Alphonse Jean fin pale de sitiyasyon an, li fin montre ki sa k malèz la, ki sa k pwoblèm nan, Louis Gérald Gilles, ki reprezante majorite a, ki pral vin esplike sa k pase la. Kòman yo fè lèse bagay sa pase. E misye pral travay vrèman avèk anpil presizyon pou l wè si l te kapab aranje bagay la. Men an nou koute misye ki pral pale, ki pral esplike ki sa k rive la menm, sa k pase a, ki sa ke l ye. Ebyen se sa k pase a, se sa w wè Pastè Frinel Joseph, konseye prezidansyèl e obsèvatè, se sa w wè li te di an ki te pase. E m panse ke jodi an n ap pale a aprè rankont nou genyen avèk lèzami Fanmi Lavalas, Montana e sektè prive. Yon rankont trè kòdyal nou te vin genyen pou n chache aplani diferan yo. Menm yo menm yo fini pa konstate qu'il y a eu vraiment, se pa le mot consensus, men suite au constat, gen 4 konseye sur 7 ki te klèman dezinye, aksepte Edgar Leblanc kòm prezidan, yo menm, yo te di antre yo, mesye, c'est plus la peine d'aller aux élections. Donk, nou respekte sa yo te di a, e finalman, nou ale devan, nou di klè, suite à un vote majoritaire accepté par l'autre. Yo te 3, nou te 4, et les 4, nous avions choisi Edgar Leblanc, et tout moun te aksepte l, et vous avez vu après, la déclaration de Pasteur Frinel Joseph, ki pa t gen dwa de vòt li menm, on a eu cette photo qui caractérisait clairement que tout le monde avait accepté Edgar Leblanc comme président du Conseil. Le choix d'Edgar Leblanc se pa pwoblèm nan. Paske selon sa ke l esplike, minorite e majorite aksèpte. Yo di bon pa gen pwoblèm, nou wè ke Edgar Leblanc se li menm ki pwal kowòdonatè a, e majorite a deja siyen pou li, li pa nesesè pou nou fè yon eleksyon. Men mwen menm mwen di se te yon erè total. Yo te dwe fè yon eleksyon senbolik. Li t ap, en un sens, wetire dout nan kè anpil moun, osi bay yon egzanp de demokrasi a pèp la. Men, te gen yon lòt bagay. Nome premye minis lan, sa li vin yon lòt pwoblèm. Paske, selon yo menm, pozisyon sa gen plis pwa ke tout lòt bagay. E akoz de pak oubyen alyans ki kreye antre lè 4 mesye sa yo, vin rann li enposib pou yo jwenn yon fason pou yo foure men yo oubyen pou yo bay pwòp desizyon pa yo. Nan sans sa a, yo santi ke yo dwe kont desizyon sa a. Men, eleksyon an, selon sa ke yo di, yo swete yo te fè l. Kisa k te anpeche ke nou te vini, nou te fè egzèsis la klèman devan tout moun, nou fè eleksyon, tout moun vote nan transparans, epi opinyon piblik la t ap konstate ke eleksyon fèt, men kiyès ki pase? Poukisa n pa t pran modèl sa a? E m ap di w li byen, e je reconnais que c'est une maladresse, m rekonèt que c'est une erreur dans les procédures que nou menm nou fè, nous les quatre, parce que nous avions eu le mot des trois autres. Se yo menm menm ki di se pa lapèn. Donk, an prensip, nou byen regrèt ke nou pa t fè egzèsis la, tout moun t ap mete fen a sa, men c'est que nous avons eu confiance dans le mot de Fritz Jean et les autres, lors d'une conversation pou n chache antant, antant lan, yo rekonèt ke Edgar Leblanc a bel et bien été élu, choisi par un vote majoritaire. men se pou nou te fè l vrèman pou mèt fen a tout diskisyon. Se paske nou te kwè nan sa yo te di an, ki fè ke nou pa t fè egzèsis lan kòm cela devrait se faire. Mais heureusement, il y a eu, il y a un procès-verbal qui va être public, kote, lors de cette matinée bouleversée du mardi 30 avril, kote k ap montre klèman ke l'autre partie était d'accord et la preuve, la photo est là, après l'élection, tout moun te dakò. Si yon moun pa t dakò, li pa ta pral kanpe pou l te pran foto ansanm avèk Edgar Leblanc kòm prezidan. Gon bagay ki vle n konprann nan diskisyon sa a. Tout moun te dakò Edgar Leblanc kòm kowòdonatè. Men kòm mwen di n toujou, se pa sa ki pwoblèm nan. Se pa sa ki pwoblèm nan. E nou kapab wè, Alphonse Jean li menm tou, li deklare tou se pa sa ki pwoblèm nan. Men sonje byen ke mesye sa yo, yo reprezante de pati politik. De pati politik ki genyen de panse e de konpreyansyon diferan. Se posib. Mesye sa yo ka dakò, men moun ki dèyè yo a, sa di ke lòt chèf ki nan gwoup pati politik yo, pa renmen sitiyasyon an. E nou kapab wè osi, langaj ki itilize, ki pibliye, se pa fòseman mesye sa yo ki pibliye li, men se pito moun ki fè pati de pati politik yo ki pibliye bagay sa yo. E moun ki siyen ladan l, paske ou kapab wè, lè Montana, sa yo pibliye a li sal, e m pa kwè Alphonse Jean siyen dèyè l, non. Se dam nan li menm ki siyen l. Sa vle di ou kapab wè, genyen sa ki rele yon fason de pale, e kijan rès manm lan li menm li wè l. Men kòm mwen di, medam e mesye, se pa sa ki pwoblèm nan. Se dokiman ke yo siyen a, se li menm ki pwoblèm nan. Plizyè kominike ki soti, kit se bò kote Lavalas, ki kalifye sa k pase 30 lan de maskarad, kit se bò kote Montana, ki te gen d'autres mots peu élogieux pa rapò a ou menm e lòt 3 kòlèg ou yo. Donk, jan w ap eksplike a la, eleman nouvo ou pote nan deba a, se ke Leslie Voltaire, Fritz Alphonse Jean, Laurent Saint-Cyr, yo te dakò. C'est une question. Yo te dakò avèk blòk ki konstitiye tèt li kòm majorite nan konsèy la pou ke pa t gen eleksyon ki te fèt e ke pou n te parèt pou n te di se Edgar Leblanc ki ranpòte, ke nou chwazi kòm prezidan konsèy la. Yo te dakò, se sa w ap di nou la? M repete l ankò, yo te dakò, men m ap ajoute, an temwagne, an temwagne la photo prise ensemble. M pa pral pi lwen, an temwagne la photo prise ensemble. Donk, si nou pran foto ansanm apre chwa a, ki anterine pa la déclaration du pasteur Fresnel Joseph, Edgar Leblanc a fait son intervention comme président choisi, bon, comme je préfère utiliser le mot coordonnateur, paske m te fè pati de moun ki te plis ap di coordonnateur, paske m konnen cette histoire de mot président, mais c'est lui quand même le président, selon le décret et l'accord signé entre nous, c'est le président. Mais comme coordonnateur président, il a pris la parole et tout le monde a applaudi, les vidéos sont là. Donc le consensus était clair, même si c'est pas un consensus, et c'est un consensus dû au constat d'un vote majoritaire. Sa ki pwoblèm nan menm, se kontra a, blòk majorite a. Se li menm ki kreye tout pwoblèm ke n ap pale la a. Men èske tout manm ki fè pati de blòk majorite a, yo dakò avèk jan ke yo fè l la? An nou koute ankò Louis Gérald Gilles ki pral esplike kòman li menm li santi l de blòk majorite a. An nou koute. J'aime pas employer le mot bloc majoritaire parce que dans un collégial, jodi a sa t majoritè la, gen dwa li di minorite, tout peut changer parce que c'est un collégial tout comme une chambre, la chambre du Sénat, la chambre des députés. Quand il y a collégialité, les collègues, au gré des, pas des désirs, de volonté pa yo, li kab chanje à tout moment. Or, quand on ap di blòk majoritè la, m panse fò nou plis, fò nou ase pridan. Men m rekonèt ke nou menm, des quatre, nou te petèt, le nom de Fritz Belizaire était venu comme Premier ministre, gen moun ki panse se nome, nou te tou nome Fritz Belizaire. Non, on a fait une proposition de candidature de Fritz Belizaire en attendant que d'autres candidatures ki pral vini yo, N ap tann yo e m panse se la a sèlman mwen ankouraje konsèy prezidansyèl la. Misye eksplike majorite a li menm, sa ki rele blòk prezidansyèl majorite a, li pa yon bagay ke li menm li konfòtab avè l. Alò, ou kapab tande sa nan jan ke li eksplike bagay la. Si w kapab konprann sa ke misye di la, se menm bagay la ke misye te eksplike nou la. Yon blòk majorite kapab vin minorite. Sa depan de ideyoloji e panse moun yo. Moun yo dwe gen libète pou yo chwazi. Alò, papye ke yo siyen antre yo menm nan, montre ladan l ke l pa kapab dissolve, li pa kapab chanje. Se la pwoblèm nan ye a. Donk, sa ke m vle di pa la, si se konsa ke misye santi l, poukisa li pa t pase mesaj sa a bay rès manm majorite a pou yo pa t pibliye dokiman sa a? E lè l fini l pale ke chwa ke yo te fè a, se pa yon chwa kòmsi m te ka di w se sa ke l ye. Se yon pwopozisyon yo pwopoze yon premye minis e tout lòt moun yo va pote chwa pa yo. Men, paske yo deja pibliye yon papye ki di blòk majorite a li pa kapab chanje, sa vle di li deja elimine nenpòt lòt chwa ki te kapab vini. Le nom de Fritz Belizaire était venu comme Premier ministre, gen moun ki panse se nome nou te tou nome Fritz Belizaire. Non, on a fait une proposition de candidature de Fritz Belizaire en attendant que d'autres candidatures ki pral vini yo, n ap tann yo, e m panse se la a sèlman mwen ankouraje konsèy prezidansyèl la. Apre sa, medam e mesye, Louis pral montre vrèman pwoblèm ki egziste antre yo a. Gwo pwoblèm. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w. Rete konekte pou yon pwochèn videyo. Babay tout moun, a la pwochèn, ke Bondye beni w.